Bonjou, bonswa fan mwen yo. Bon, Mike gentan bay Mika bay Shama vag. Kounya la pou Shama pene fè chen nan pye Mike, li di li resi pran yon bon desizyon pou l kite Mike. Bon, m konnen mwen menm e ti zen m toujou pote pou nou, ann swiv avè m. Ok fan mwen yo, e m wè nou pa vle fè kòmantè, e depi ke nou pa vle fè kòmantè m pap ba nou zen an. Men nou tou fan mwen yo, men Shama pa manke sanwont, nèg la meprize l konsa mesye pou l toujou anba nèg la tèt chaje. Sa ye. Èske m ka di l enpòtan? Wi, l enpòtan. Yon bagay ki enpòtan m vle m pale avè w la. Oh oh. Men mwen manman. E yè Zakzak rele m Mike. Zakzak? Yè l rele m, nou t ap pale. Èske w sonje lè n te monte anlè a kote l pou bagay lopital la? Ya, m raple m wi. Ou sonje kijan w te fè? M pase sou sa. Ok. Ebyen, li te rele m, li t ap pale de sa avè m. M p ap di l pran yon desizyon definitif pou n ale non, men jan l pale a, m santi sa. E m chwazi fè yon dènye rankont ansanm avè l, Mike. Pou sa, m vle w la. M vle w la. M pa sèlman vle prezans ou non, fò w pale tou. Ya manmi. Raple w, lè n t al anlè a sa k te pase. Wè w di m pa tounen sou sa, m pa vle tounen sou li. Men fè yon ti rapèl de sa k te pase. Donk, m ap monte anlè kot Jackie an, m pral pale avè l, m pral di l m asepte al lopital lan, tou sa, pou n al lopital lan, pou n set up tout bagay Mike. Donk, m vle w alèz tou. E m panse ke Si m fè sa, l ap bon pou mwen, l ap bon pou ou. Se rezon sa ki fè m chwazi ale. M pa konnen si se demen. Ok bebe, kounye a. E talè bebe. Ni m pa konn si se lakay li an m prale oubyen si se rele m ap rele l nan telefòn. M poko konnen. Men fò m rankontre avè l. Fò m fè yon dènye pale avè l sou sa. Enben, kilè n ap fè sa la? Wi, se sa m di w cheri. Rezon sa ki fè m rele w pou n pran desizyon a nou de. Talè. Baby, ban m di w, son lè pou n pran. Nenpòt lè ou vle ale an, ou konnen mwen menm m toujou la. Depi w vle, depi w vle ale kounye a m prale. Men kounye a bebe, gon lòt pwoblèm. Tankou, se vre ke Zakzak pale ansanm avè m jan l pale avè m nan, m ka di ke nou on ti jan asire. Men m pè, sou ki pretèks nou pral anlè a la menm? Sou ki tit? M on ti jan pè, m pa vle pou l pa resevwa nou e m pa vle tou pou sa mennen plis pwoblèm. Pafwa ou konn panse ke ou pral ranje yon pwoblèm poutan m ka di se mete w mete sou li. Baby, ban m di w. Bagay m tande w di an la, ou mèt retire l nan tèt ou. Wè Jackie, ou te mèt wè l ap pale lèd ansanm avè nou. Depi l di l ap fè yon bagay, l ap fè l. Epi Jackie ap mennen nou lopital nan wi bebe. Menm lè w wè l ap, lè n al kote l, l ap joure nou, flanke nou deyò. Dèyè do nou, sa se touche l wi. Ou wè l pa t sipoze fè sa wi. M espere sa. Sitou timoun yo anlè a. Talè l fè nou wont devan timoun yo. Epi tou, nou sipoze mande l fòk nou fè ti videyo a timoun yo. Si tout fwa nou pa nan kay, nou p ap viv menm kote. Timoun yo pa enkoni pou nou. Nou ka toujou gon pwoblèm a Jackie, a Michael, men pa a timoun yo. Timoun yo n sipoze ka enjoy avè yo tou. Oh, ou fè m yon bèl ide wi. Wi. Sa vle di lè n monte anlè a, n ta tou sipoze pale sa avè l vrèman. Li pa sipoze ap ba nou limit a timoun yo. Li pa oblije met timoun yo nan afè nou. Se sa ka rive a Jackie n gon pwoblèm, bagay sa yo. Men E nou pa gen pwoblèm a Jackie tou. Li pa dwe kanpe konsa ansanm avè nou Mike. Ki pwoblèm nou gen avèk Jackie? Li pa gen pwoblèm avè nou tou non bebe men e kòmsi m ta di w nou sanse pa nan staff la ankò. E pa nou sanse pa ladan l, nou pa ladan l menm. Donk si nou pa nan staff lan, ok. Ki pral di Ann pa met tout bagay sa yo nan tèt nou bebe, paske depi w ap sonje tout bagay sa yo, nou pa pral anlè a. Donk, ou dakò a sa m di an, n ap moute anlè a? M dakò wi bebe, paske fò n al lopital nan. Men, manman, èske w kwè w ansent vre? Èske w si w ansent? M pa vle kòmsi se yon pretèks ou pran pou toujou gen bagay sa yo. Ou pa ansent vre non. Bebe, poukisa w poze m kesyon sa? Non, manman, m vle w mete m alèz, se sa k fè m di w, pa sèlman jere kad relasyon avè m, fòk nou gen yon amitye ki pwofon, amò. Men, manman, di m, m bezwen vrè vèsyon an nan men w. Èske w ansent? Mike, Wi m ansent. E pou valè bagay ki genyen, valè estrateji ki genyen, m pa kwè e sa m t ap pou met devan non. M te ka toujou fè yon lòt bagay pou m gen yon Mike. Men e pa di m ta pral di m ansent. E ankò menm chwazi di m pral lopital nan. Mike, pou m pa ta ansent epi kounye a se mwen k ap di w n al kot zakzak pou lopital non. Se pa paske m pa ka al lopital pou kò m non. Kòm zakzak di l pa kwè, l bezwen mennen m lopital pou l verifye, oke m asepte. Men m te ka toujou al lopital pou kò m. Bebe. Ou di m w ansent bebe. Wi, Mike pa met dout sa nan tèt ou. Ok, kilè w vle ale kounya? M pa ka di kounya paske fò n rele zakzak avan pou n konnen si l ap asepte randevou an oubyen si se nan telefòn l ap chwazi tande nou. Enben ok manman, men m vle w jere mayo w. Gen kòmsi lè w al nan len an fòk ou ou kolerik twòp manman. Fòk mwen kisa bebe? Èske dènyèman sa k te pase an ou te wè se mwen ki koz? Wi. M t ap pale a zakzak, m pa t ap joure, m pa t ap di anyen ki pou deranje moun. Manman se ou menm ki te koz. E se li menm tou ki te koz. Kòman? Pase, ban m di w, si l fache w fache fòk gen dega. Sa vle di, bagay lan, li fache pa okipe l, ret nan ou menm, poze w, poze w solo. Li pa oblije konsa tou non Mike, si m pa pale a moun nan, m pa di. Depi w vle ale kounya n pral. Men, e jan m di w lan, se te ou menm ki koz. Ou retounen sou sa ankò Mike, sa m koz la? Moun nan ap joure m pa di l anyen? Li pa oblije konsa. M pa t pale ansanm avè l, m t ap pale a Zakzak. E li tèlman te bezwen zen an, li vini l kanpe l ap tande kisa m ap di. Enben bebe ann pa mize. Kounya se kot Jackie ann prale pou n jere yon bagay, ann fè sa n fini, n ap jere sa n ap jere an epi nou tounen lakay nou. Menm si se lèd Jackie pale lèd avè nou, n poze nou tou, nou antre lakay nou. Bon, nou pa al fè dega kay moun. E sa w vle, lè m monte anlè a, nenpòt sa yo di m, nenpòt bagay m pa sipoze pale. Pa vre? Wi, wi. Ok. Ebyen se jan m di w la, m pa t vle pran desizyon an pou kò m. Sa k fè m fè w pa de sa, pou n rele Jackie, pou n pale sa ansanm avè l, pou n konn kilè n prale. Ya bebe, lè w prè an, m prè tou menm. Si w vle ale kounya, bwa. Demen, bwa. Nenpòt lè an bebe. Ok, sa m p ap di w. Ban m pale ak fanatik yo m ka ale. Pale non manman. Ehe, timoun, nou avè m la jiskaprezan, pa vre? E m pral kot Zakzak pou m pale ansanm avè l de bagay lopital la. M pa konnen ki jou, ki lè, paske fò m rele l pou m konnen. Timoun, m pa vle l fè m wont lè m rive anlè a. M pa vle l pale anpil, m pa vle l joure. Paske a chak fwa m al anlè a toujou gon dram. Toujou gon dram ki pase. E m pa vle sa rive. Donk, m ap eseye kanmenm. Bagay la eseye li, ok. M p ap rete anpil timoun. Ou menm ki te kòmanse gad videyo a avè nou, ki rete jis nan fen an, ou gen yon sèl grenn bagay w ap fè. W ap like, w ap abòne, w ap kite yon grenn kòmantè pou nou timoun. Guys, abòne pou n pa rate anyen nan sa k ap pase yo. M vle nou pa rate anyen, m vle nou konn tout bagay. Fòk nou abòne, si n pa abòne, kòman n ap fè konnen? Ok? Bye.